albòm nan, nou sipoze seleksyone de twa bèl mizik ki gen sou albòm nan pou n jwe yo. L ap enpòtan pou albòm nan. E lè sa tou, petèt gen de moun ki potko achte albòm nan pandan ke yo jwenn mizik sa sot jwe nan live la, yo renmen fason gwouv yo ye, ba yo ye, yo ka al achte albòm nan bokou plis e tande albòm nan bokou plis. M panse ke Pedro Force zanmi m Esther Soupri, m panse nouvèl sa enpòtan pou nou pran a kè. Lè n soti yon albòm, se vre albòm nan bèl, men fòk nou seleksyone de twa bèl mizik pou n jwe yo nan bal. Sa enpòtan. Yon nouvo gwouv, nouvo bagay, pou n fè bagay la klasik menm jan nou parèt tèt nou an granmoun sou albòm nan. E m dekouvri yon lòt Esther Supri sou albòm nan, o nivo de chante. Ok? Esther Supri demontre ke o nivo de talan, li trè talantyez. E lè n ap gade Pedro Force, o nivo de pwodui, Pedro Force di, en en, pa vin kanpe la piti. Ou gon jan pou jere pou vin kanpe anfas mesye sa. Li demontre l ke plim ni bon. Li konn bay kout plim. Respè. Bon bagay. Bèl albòm.